fout bezwen lapè nan peyi a. M fout komès zam sa, li nwi m. M t ap fout voye plis timoun lekòl. Bon lekòl ap ouvè nan mouda m. Nou fout ban m kòb la, nou fè m achte zam avè l ankò. Mwen vin konprann sa. M vin konprann sa. Nou ban m kòb la, epi nou fè m achte zam a bal avè l. Nou mete m nan sitiyasyon pou m toujou nan nesesite zam a bal. M fatige a vi sa. M fatige. M fatige wè moun ki sanble m ap kouri kite kay yo tou. Nou fout ban m kòb la, epi nou mete m nan yon sitiyasyon pou m achte zam a bal avè l. Nou p ap janm kite m regilarize sitiyasyon m. Nou p ap janm kite m regilarize sitiyasyon m pou m pa ta gen avi de rechèch dèyè m, pou m pa gen operasyon lapolis k ap fèt dèyè m. Paske si nou fè sa, a kòb la kounye an, kòb nou ban mwen la pou m al, kòb nou ban mwen m oblije achte zam a bal avè l. Kounye a, mwen m pral oblije nan tonbe fè lekòl nan zòn nan. M pral kòmanse fè kay pou moun rete. M gen pwojè pa m ki ekri. M gen pwojè m pou m konstwi kay pou moun ba Dèlma. M gen pwojè m pou m konstwi kay pou moun anba Dèlma. Kounye a nou ban m kòb la epi nou fè m ap achte zam a bal avè l ankò. Paske nou mete m nan yon sitiyasyon pou m ilegal, kote ke m toujou konn lapolis ap vin dèyè m, mwen toujou nan nesesite pou m gen zam a bal. Pèp ayisyen, m ap di nou yon bagay. M ap fè live sa, m ap pale avè nou. Gon pwovèb kreyòl ki di, E nan kaka w w ap wè grès ou. M pa konn si n te konn tande granmoun lontan ap di sa. E nan kaka w w ap wè grès ou. Ebyen, jou mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, sou yon fòm ou sou yon lòt, nèg yo atenn objektif yo ki se retire m pa le ou la fason. Jou nèg yo atenn objektif yo ki se retire m pa le ou la fason, L apostwòf fason. Sa vle di kisa? Ke m mouri, nèg yo ap satisfè. Ke m moute, m al nan prizon yo a, yo ap satisfè. Men m plis kwè e touye y ap touye m. Plis kwè touye n ap touye m. Paske m bay tèt mwen ti rès tan m rete pou m viv a 48 an, pou m fè yon dènye goumen, epi pou m kite non m dèyè. Mwen di nou sa deja. Mwen di nou l deja. Pa okipe okenn moun k ap vin di nou e ke pou nou pa fè lapè. Pèp la chache lapè. Mwen di moun Dèlma 19, pa gen atak k ap vin fèt sou Dèlma 19. Moun Site Okay, pa gen atak k ap vin fèt sou Site Okay. Moun Site Jeremi, pa gen atak k ap vin fèt sou Site Jeremi. Men si nou pèsiste ap plede tiye moun ki sòti nan zòn Viv Ansanm, yon lè chak nèg ap fache, 25 jeneral ki nan Viv Ansanm, a 50 sòlda pou pi piti, nan yon sèl bò, epi nou pral gade kisa bò a gen nan trip li. Epi n ap konn kòman sa ap fini. Yo pa mete m okouran ankò. Yo pa mete m okouran, paske nou di yo may mwen k ap denonse yo. Nou di yo se mwen k pa bon an. Fò m mouri. N ap fout negosye avè yo. Jodi a e pou peyi a kout sa yo. Moun k ap ranse, lapè m bezwen. Gon sikonstans ki te mete m nan goumen. M ap kontinye goumen. Kounye a, nou pral fè goumen yon lòt jan. Jan Soy El Meyòl sot di l lan. Jodi a, si tout bon, si tout bon, e se sa anbasad amerikèn gentan santi l pè l wi. Si tout bon, tout pèp ayisyen fon sèl avèk Viv Ansanm, ebyen nou ka kounye a di e ke moun sa yo ba nou peyi nou wi. Men pa bliye se estrateji goumen l ye. Si n al mande moun sa yo ba nou peyi nou kounye a, ebyen kounye a sa y ap fè kounye a, yo pral legalize brigad la pou yo fè l goumen avè nou. Epi nan yon peyi ki gen moun sal tankou Pierre Esperance, li fasil pou yo fè l, pou yo fè tout bagay kont ou. Lapolis la tonbe lan achte teritwa. Lapolis la se teritwa l ap achte. Pa dirèkteman chèf polis la, men politik la. Politik la se teritwa l ap achte. Te voye sak kòb ba bandi, bandi pran 2 blende lan Kenskòf, nèg yo negosye blende yo. Nèg yo negosye blende yo avèk bandi yo, yo voye kòb ba yo pou yo remèt blende a. Men w ap jwenn gon pwopagann k ap fèt pou administrasyon ki la an tèm de lapolis, paske tou senpleman gen kòb ki bay lan près la. Nèg ki t ap, nèg ki t ap kritike Rameau yo jodi a la, parezon se chouchou. Paske nèg yo gen kòb yo lan bounda yo. Nèg yo pa janm wè peyi a. Mwen m pa gen pou m choute sou moun, m pa gen pou m aplodi moun. M gen pou m fè travay mwen. E sa k fè nou p ap janm vle wè m. Nou imajine nou on segond. 2 goud Claude Joseph voye ban mwen. 2 pwomosyon m, yo siyen menm jan. Yo siyen menm jan, men yo pa frè. 2 pwomosyon m, yo te nan seksyon 8, tou lè 2 m te nan seksyon 7. Claude Joseph voye 20 milyon de goud ban mwen. Nan G9, pou tout G9. Epi, ou wè Claude Joseph sa ap vin di w, m pa nan pawòl a bandi, pati politik ede, pati politik ede, mande pou yo mete òganizasyon Viv Ansanm kòm teworis, se swit avèk lèt nou yo, se swit avèk demach nou ki fè yo mete Viv Ansanm kòm òganizasyon teworis. Kounye a la, pou kounye a, pou tout nèg G9 mouri, pou Claude Joseph ret la. An pou Kempès mouri pou André Michel ret la? Mèsi anpil wi Scott. Demen se vre n ap pale de. Mèsi anpil. Ok, babe.